Pa janm lage sa. À tous ces jeunes qui ont mis en évidence le travail que j'ai fait pendant ces 60 dernières années. M ap di nou yon bagay e m ap pale sitou ak jèn yo. Nou wè travay sa m fè a, kounye a l fasil, tout bon, èske nou tande m byen? Wi. Li fasil pou moun lè w gade mwen, je m vèt, po m blanch, yo di a, yon boujwa, yon nèg rich. Nou p ap okipe misye, kòm nou sot di nan tèks la, dekilakyèl. Enben, m ap di nou yon sèl bagay, e sa jèn yo m ap pale. M ap di l nan yon lang, se lang franse ki lang pa nou tou ke m te ekri. E panse sa m pral li ba nou an, li lan metwo de Paris kounye a. S'il arrive que tu tombes, apprends vite à chevaucher ta chute. Que ta chute devienne cheval pour continuer le voyage. Donk, m konnen bagay la difisil pou nou. E pa bliye m di m ap pale ak tout moun, men sitou ak jèn yo. Pa janm lage sa. E lè w tonbe, se yon okazyon pou w aprann leve kanpe, aprann mache. Paske mwen k ap pale avèk nou la, nou wè bab blanch la, enben, nan mwen de mwa, m ap genyen 85 an. M pase, m fè tout, m soti e gen de moun sa yo, yo konn trè byen kote m soti. M sot Ravin Sèch, moun ki konn swiv mwen nan televizyon konnen m di l deja. M sot Latibonit, m sot Ravin Sèch. Mwen pa fèt lan yon lopital, mwen fèt lan raje. Paske yo pa t gentan mennen manman m ki te yon ti peyizàn de 15 an, ki te ansent pou yon blan a lepòk okipasyon amerikèn. Enben, m fèt nan yon raje. Enben, moun ki ranmase m nan, se enèji inivèsèl ke anpil moun rele Bondye. Mwen, m pa di ke l gen, ni l gen bra, ni l gen pye, ni l gen tèt, ni l gen koulè, men se yon enèji ki lan rasin bwa, ki nan etwal, ki nan solèy, ki nan kè nou, ki lan poumon nou, ki lan cheve nou, li lan tout manje n ap manje, li lan zetwal, li lan grenn sab. Se lenèji inivèsèl ki ranmase m e ki fè ke apremidi a m kapab kanpe a 85 an. Èske nou wè se yon nèg ki kokobe k kanpe la? M konn trè byen, m konnen trè byen, gon lè k ap sonnen, menm enèji sa a ki te ranmase m nan, l ap lonje men ban mwen, l ap di m, tonton, orè a bout wi, li lè pou n ale. Enben, m prale ak kè kontan, paske m pa gen anyen m regrèt. E se sa m mande nou, lè n ap fè yon bagay, fè l kòrektamente, pa kite kras ladan. Ranmase l nèt. E ou wè mwen menm, enèji a ban m yon direksyon, li ban m yon trajektwa, li ban m yon wout. Blan franse a ta di, cette énergie m'a programmé, il y a eu une programmation. Enben, gen yon bagay m ap di nou, ranmase tou sa n ap fè, fè l byen, paske erezman, enèji a te mete m nan chemen kreyasyon, nan chemen atis, nan chemen moun k ap gade sa k ap pase epi k ap rapòte l nan literati, nan penti, nan teyat, nan dans, nan mizik. Ebyen, mwen menm n ap gade la, sa m pral di an, nou kwè n ap kwè mwen. Si m te yon asasen, m t ap yon asasen terib tou. Tou sa m ap fè nan lavi, m te aprann fè l kòrèk, m te aprann fè l byen, m pa kite kras. Lè m t ap fimen, m te fimen. Lè m t ap bwè tafya, m te bwè tafya. Lè m t ap fè ti lilit, m te fè ti lilit byen. Ebyen, kounye a m rive nan laj pou m gade sa m te fè, m ap fini ak sa. Mwen soti Ravin Sèch, mwen viv sou Bèlè. Lè m pral gen 34, 35 an, m marye ase ta, paske m pa di m t ap marye, men pwogramasyon fè ke m rankontre moun ki ranmase m nan tou, paske m se yon ensipòtab wi, m toujou mande ki jan madanm sa fè kenbe m. Ebyen l ret avèk mwen, nou sot fete, pa fete, nou sot raple ke nou genyen 51 an de maryaj. Men m pa t fèt pou sa. Ebyen, lè m marye a, m marye, epi m di bon, a 50, 60 an, m kontinye fè penti, m fè teyat, e lè m t ap fè teyat, se te nan peryòd ki te difisil tou, se te sou François Duvalier ak Jean-Claude Duvalier, sou Duvalier. Ebyen, m ap fini avèk sa, pa gen okenn move madigra ki pou fè nou pè, nou menm ki jèn, paske la jeunesse c'est une force. La jeunesse est un don de la nature. La jeunesse est un don de Dieu. La jeunesse est un beau cadeau. Depi yon moun jèn, li gen tout bagay lakay li pou l rive kote l vle. Enben, m ap di nou mèsi anpil. Pa bliye, pa kwaze bra nou, pa mande lacharite, pa plenyen, pa de jeremyad. Monte kanson nou, monte wòb nou, monte jipon nou fanm yo, paske wout la long, men m konte sou nou, paske mwen menm m pa konnen si se nan 6 mwa, si se nan 3 mwa, si se nan 1 an, si se nan 2 zan, kote m rive la, m kapab ale nenpòt ki lè. Men kèlkeswa lè m ale a, e menm 15 an, 20 an, lè m fin ale, paske m ka papa, granpè, m ka granpè prèske tout moun ki la. M pa di papa non, m ka granpè prèske tout moun ki la. N a sonje, te genyen yon dezagreyab yo rele Franck Etienne ki te fè yon ti pale avèk nou, ki te di nou, lavi a se yon konba, pa janm lage e pa janm pè, e toujou viv, nou te di l la, viv ak rèv. Viv ak imajinasyon, se sa ki pou sove nou nan lavi, e se sa ki pou sove tout yon pèp. Le jou pa gen rèv, le jou pa gen imajinasyon, se lè sa k gen lanmò. Mèsi anpil. Gon madanm la ki di m, lè m te jèn m te konn chante, li mande m de ti liy an 2 segonn. Wi o, son de mi wa o, legba e. Kri o, son de mi wa o, mwen di legba e. Ayizan o, ayizan, viye, viye, ayizan o, ayizan, ayizan, viye, viye. Kri o, son de mi wa o, legba e.